Bonswa P4. Bonswa Trape. E m te kontan resevwa w jodi a la, paske te gen anpil fanatik ki t ap mande pou ou e ki t ap gen anpil kesyon yo t ap poze. Jodi a la, tout kesyon anfas mwen la, ou pral satisfè fanatik ou yo. Ebyen pa gen pwoblèm, depi Bondye ban nou fòs, n ap reponn tout kesyon yo. E m deja konnen m gen fòs deja. E kote kesyon sa yo baze sou relasyon? Kote, premyèman, yon fanatik te mande kisa ou panse de respè nan yon relasyon? Bon, pou mwen menm, m ap reponn tout kesyon selon mwen menm. Respè se sa li ye nan yon relasyon, li jwe yon gwo wòl. Respè a ki wòl li nan yon relasyon? Respè se lè ke ou bay moun ou renmen an respè nan tout entegralite e li menm li ba w tou respè nan tout entegralite. Li vle di kisa? Gen de bagay ki sot nan bouch li, gen de pwopo li pap di w pa rapò ke li gen yon respè. E ou menm tou gen de pwopo kap sot nan bouch ou pap di l, se pa rapò tou ou genyen l respè. Se sa ki respè nan yon relasyon. Sitou si sa m di yo la, yon moun aplike l, sa k koz relasyon l lan rete soude. Efektivman. Bon, fanatik yo, nou kòmanse gen bagay pou men nou. E dezyèm nan, se kisa ou panse de yon konfyans nan yon relasyon? Bon, konfyans lan li menm, se yon bèl bagay nan yon relasyon. Men konsa tou, li konn koz relasyon an kraze pa mank de konfyans. Egzanp, si yon fi renmen avèk yon gason, pa egzanp, ou konnen nan yon relasyon, toujou gen tripotay, toujou gen moun k ap di, k ap pote vini, pote ale, pote vini, pote ale. Ou menm ki pa gen mari w oubyen madanm ou konfyans, sa konn koz relasyon an kraze. Kisa li ye? Se lè ke ou gen yon fi ou renmen avè l, pa egzanp, yon patnè m vin di m li wè madanm mwen tèl kote, lè sa fò m gen kouraj pou m kanpe pou m di misye se pa madanm mwen w wè a, se yon lòt moun, sa ka rive tout moun sanble, men madanm mwen, mwen fè l konfyans e l fè m konfyans tou, li p ap fè jan de bagay sa yo. E konfyans li fè m nan tou se paske l ban genyen m respè. Kòm talè a m te di w respè a, se kote respè a vini, li pran plas li nan kesyon relasyon ankò. Se pa rapò ke li fè mari l konfyans e mari l tou fè madanm li konfyans, youn ak lòt rete soude. Si tout fwa ou wè fi a pa genyen nèg la konfyans, li ka fè nenpòt vye tenten sou li. Se paske li pa genyen l konfyans fè nenpòt vye bagay sou li. Ok. E twazyèm kesyon an se, kisa ou panse de enfidelite nan yon relasyon? Bon, e pou mwen menm, enfidelite a, kisa l ye? Se lè ke ou renmen avèk yon fi, e ou chwazi vyole konfyans fi a. Oubyen fi a tou chwazi vyole konfyans ou. Kijan l vyole l? Se lè ke, pa egzanp, fi a avè w, fi a chwazi al kouche ak yon lòt moun pandan l avè w. Lè l al kouche avèk moun nan pandan l avè w, se paske li pa genyen w respè. Oparavan, li pa fè w konfyans, li vin soti yon moun kounye la k ap woule m de bò. Tanto l avèk nèg sa, tanto l avèk sa. Lè sa moun sa pa dwat, moun sa vin pa serye. Moun sa lè l vin pa serye, li vin pa kenbe mo l. Pou relasyon sa rete soude, moun nan sipoze viv ak mari l oubyen madanm li sensè. Fò l gen sa yo rele senserite lakay li. Depi l gen senserite lakay li, li pa wè, li pa gon je pou lòt moun oubyen fanm nan tou pa gon je pou lòt nèg, nèg la pa gon je pou lòt fanm, se ke relasyon an ap rete soude. Se sa ki rele enfidelite a. Si m byen konprann la, nan enfidelite a, yo marye avèk respè epi konfyans. Wi, egzakteman. Si pa gen bagay sa yo, li p ap janm ka rive nan enfidelite a. Ok, sa mwen la la m pa t anvi di l men m ap oblije di l, se fanatik yo k mande. Ki wòl yon telefòn nan yon relasyon? Bon, e lepli souvan, telefòn nan konn jwe wòl pozitif nan yon fwaye, li konn jwe wòl negatif nan yon fwaye. Pou relasyon an rete soude fò yo baze plis, fò yo kenbe wòl pozitif la pou relasyon an rete soude. Men si yo tonbe nan negatif la relasyon an pap rete soude. Pa egzanp, yon fi ou renmen avèk mari w, ou sipoze fè mari w konfyans. Talè a nou te pale de konfyans lan, ou wè kote konfyans lan vin pran plas li ankò. Ou sipoze fè mari w konfyans. La konfyans ou fè mari w la konfyans lan, telefòn nan rele pòtab tou. Kòman sa? Pòtab, depi w di pòtab, ou wè se yon sèl moun ki pote l. Sa, li gen lè m di w li gen pozitif, negatif. Negatif la se li menm ki toujou kraze fwaye a. Pozitif la menm, si ke ou adapte w ak pozitif la nan telefòn nan, ou pap, fwaye w pap kraze. Konsèy mwen menm pou moun yo, se baze yo sou pozitif la. Negatif la kisa l ye? Se lè ke, pa egzanp, yo ou la, telefòn madanm ou bò kote w, on apèl telefòn sèlman fò w gentan kite kay la. On mesaj fò w gentan di w pa t dwe nan plas sa. Sa vle di si ann di tou, si mesaj la te vini, ou pa t gade l, oubyen apèl la te fèt, ou pa t rete la pou te tande sa moun yo ap di, ann di èske nou pa t ap viv? Se paske w vin renmen konnen, nan renmen konnen an, gen bagay ou jwenn, ou jwenn nan, ou pa ka kenbe, nan renmen konnen, mwen menm m pa janm chèche konnen. Paske tout sa w konnen, depi w vin konnen verite a, l p ap fè w byen. Vo mye ke yo rete yo baze sou pozitif la. Ok. E senkyèm nan se, ki wòl yon tolerans nan yon relasyon? Bon, tolerans lan li menm, se yon bèl bagay nan yon relasyon. Paske, yon relasyon ou sipoze tolere moun nan jan l ye a, fason l ye a, ou sipoze tolere l. Paske gen moun nan yon relasyon, yo renmen avèk moun nan, yo pa gen sa yo rele tolerans lakay yo. Sa konn koz relasyon an kraze. Lè yon relasyon kraze a, yo pa gen tolerans la, kisa yo fè? Lè yo wè moun nan, pa egzanp moun nan se moun nan yon fason, ou sipoze tolere moun nan nan fason li ye a. Si moun nan, pa egzanp, mache mal, ou te gentan konnen l mache mal ou vin renmen avè l, ou sipoze asepte l jan li ye a. Si moun nan pa konn abiye, ou sipoze asepte l jan l ye a. Ou sipoze tolere l jan l ye a. E konsa tou, si pye moun nan mayas tou, ou sipoze tolere l jan l ye a. Men tou, gen ka moun pa asepte ladan nan tolerans lan. Nan tolerans lan, kisa yo pa asepte ladan? Si m gen yon fanm, fanm nan vòlè, a, m p ap ka tolere l paske l vòlè. Gen bagay tou, menm jan nou te di nou sot site yo deja, gen bagay si l fè tou, m p ap tolere l. Men lè n di tou, tolerans lan, li pa nan tout ka. Li gen esepsyon ladan. Men, yon relasyon sipoze genyen tolerans lan. Tolerans lan pou genyen an, se nan faz pozitif la. Pou tolere moun nan fason li ye a, jan li ye a, si l maledve, ou sipoze tolere l jan li ye a. E fòk ou ka padone l tou nan tout bagay l ap fè paske ou tolere l, se renmen w renmen l. Dayè ou pa pran moun nan pou esklav. Ok. Bon, m panse ou te byen di, se daprè ou menm ke ou reponn, se daprè ou menm ke ou detaye tout sa ou bay yo la de 5 bi sa yo. Bon, m panse rès bagay yo ap ret pou fanatik yo nan kòmantè yo. E, men, si w ta gen yon mo w ap di fanatik yo, kisa l t ap ye menm? Bon, m t ap di fanatik yo, toujou nan tout sa m sot detaye yo la, nan tout sa w sot site m yo la, m detaye pou yo, se kenbe faz pozitif la. Paske. Paske depi w ale nan faz negatif la, relasyon an ap kraze. Paske fò genyen, toujou genyen, toujou met nan tèt ou, kèlkeswa jan mari w ye, toujou ba li respè. Paske se respè a k ap fè ou jwenn tout lòt kalite li yo. San respè, pa gen anyen w ap reyalize. Se sa k ap fè relasyon an rete soude. E pa bliye tou, tolere nèg la jan l ye a, tolere fi a jan l ye a. Dakò. Bon. M panse fanatik yo nou gen nan men nou la. E n ap tann sa k ap vini nan kòmantè yo epi pa bliye abòne, aktive klòch notifikasyon an, kite yon ti kòmantè epi like epi nou pataje epi tout moun ki pa t wè ap wè epi yo ap konn kisa ki anndan vant VK. Ebyen pa gen pwoblèm non. Se te yon plezi pou mwen menm ta avè w jodi a trape ankò yon lòt fwa. Mwen menm tou m panse n ap wè ankò. Paske fanatik yo ap jwenn sou kote yo.